les institutions de la terre, se sèl legliz ki pa konprann moun. E yo pran woulib sou do Bondye. E yo tèlman pran woulib sou do Bondye, nou jwenn moun legliz. Lè w wè yon vye sè levanjil konn koud rad, yo tout vle ba l koud rad e yo pa vle peye l. Kòmsi li pa gen kay, li pa gen pitit li responsab. Nou tout vle ba l koud rad pou la glwa de Dye. Bann mechan lougawou. Lè l se yon bòs nan mitan nou, nou tout vle rele l vin travay pou la glwa de Dye. N ap priye avè l. Lè l konn ranje radyo, nou tout ap ba l ranje yon radyo, san n pa prevwa al ka achte pyès la. Men kilè legliz ap ban nou enstriksyon, fòmasyon, pou legliz fè nou sispann manje, manje suè moun, manje dwa moun? Rele yon bòs mason vin fè travay pou nou, nou vle peye l an frè levanjil. Li pa dwat, sa pa kretyen tou. Levanjil la yon bagay onèt. Levanjil la se yon bagay pwòp. Nou fè twòp moun abi nan mitan nou. Fè twòp moun mechanste sou woulib Bondye. Bondye di nou non, pa fè sa. E menm li menm li pa t ap fè sa tou. Kòman w ta vle nan levanjil selon sen Matye, chapit 17, vèsè 27, Jezi rive yon kote pou l peye enpo. Li voye Pyè al pran pyès monè nan bouch yon pwason. Li di Pyè, pandan w ap vin avè pyès monè a, peye pou ou, peye pou mwen. Gade yon modèl, mesye. Nou menm n ap fè moun fè kòve, kèfwa pou moun nan, pou n ta ba l yon bagay onèt, nou ba l yon rès manje pou yo de. Sa terib! Li lè, li lè pou levanjil la preche pou n sispann betize ak karaktè moun. Ap bon moun bon kola, yon grenn kola pou nou de. Sa dwòl, sa veksan. Li lè pou n konprann moun. E m santi nan konpreyansyon ke n konprann moun nan, nan vye jou nou, Bondye va konprann nou tou. E m swete Bondye nan mizèrikòd ensondab li, li fè de levanjil la pou nou yon lekòl. Pou nou sispann mache sou dwa moun. Pou nou sispann fè moun soufri. Lè moun nan, li ede nou redi fè yon bagay, lè bagay la gen yon konsolasyon ladan l, poukisa l pa konsole tou? Si nou te gen yon moun ki te ede nou sekle yon tè, boule pikan, sanble wòch, fè jaden an, men lè jaden an vin gen yon melon ladan l, kot melon pa l? M pa di nou ba l yon melon tout antye, men men yon tranch. Lage yon tranch nan bra li pou l konsole. Èske w konprann sa byen? E sesi nan tout domèn, tout moun ki te ede w fè yon travay, li mande pou w konsole l. M konnen, m konn metye nou, se metye nou. Lè yon moun ede n fè yon travay, lè bagay la pral bon, nou leve diskisyon avè l pou l ale. E Bondye p ap kontan avè n. E m ap mande w pou w chante stwòf sa pou mwen. Forme-moi pour ton service.